Mako, prete m kat kredi w la m al achte yon bagay, silvouplè. Oh, ki bagay w pral achte sou kat kredi w? On ti bagay, wè, ou mèt fè m konfyans, on ti bagay m ap pote nan pla men m. Pa bezwen nan ni sachè ni anyen pou m pote. Ah, m pa pral nan diskisyon avè w non. Non. Ah, m pa nan prete w kat kredi m non, paske m pa vle nan diskisyon avè w. On ti bagay k ap nan men m, nan pla men m m ap pote. Li pa gwo bagay. Gwosè pla men w? Ok. Wi, gwosè pla men m. M ka tou kite kay ou a ba ou. Non, ou pa bezwen tout bagay sa cheri. M ap vini. Men katon cheri, mèsi. Oh. Kot bagay ou sot achte a cheri? Li la. Se bon bagay m ka wè. W ap wè l wi. Li la. Kòman? M pa ka wè sa w sot achte a? Oh, m pa di w pa ka wè l. Non, ou te di m yon bagay nan gwosè pla men w, m wè. M pa fè manti. E yon bagay gwosè pla men m. Pou sa m ta fè manti la? E kote l? Li la. Oh, ou sere l ou pa montre m li? Ou vle wè? Wi. Oh! Oh, kisa? Ou pran kat de kredi m al achte telefòn ladan l, Chalolo. Men m te mete w alèz, m mete w okouran, m di w yon bagay k ap, yon bagay w achte pou pla men w, bon se konsa w al achte nan makèt, yon bagay ou bezwen pou manje, ou al achte telefòn. Sa e bagay li pa 3, 4 salè minimòm wi. Men èske m te ba w manti? M pa ba w manti. Tchay. M di w yon bagay k mezi pla men m. Ah e fou bezwen fè m fou isit Brezil? M sèlman di w yon bagay mezi pla men m, mezi pla men m, men ni wi e pa mezi pla men m, m pa mete l nan sachè m pa. Mezi pla men w men nenpòt 3, 4 salè minimòm m pa ka peye l men ni wi. Oh. Telefòn w al achte ak kòb la. Sa gon pwoblèm ladan mezanmi. Ah, non, pwoblèm nan e lè fi an ba w manti, l pa ba w.